Hey guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an la, nou vin avèk yon videyo ki vrèman enpòtan, se kòman nou pral kapab fè 1000 abòne sou chanèl ou, ou menm ki gen yon chanèl depi lontan, ou poko kapab rive nan 1000 abòne, ebyen jodi an la, nou vin avèk yon fason kòman ou pral kapab gen 1000 abòne rapid, vit. Ok, nou p ap pèdi tan, n ap monte sou Play Store. Nou deja konnen tout aplikasyon yo, tout mechan aplikasyon yo, tout smart aplikasyon yo deja sou Play Store. Se ke n ap monte sou Play Store, n ap text subscribe, ok. Lè n rive, lè n fin ekri sou subscribe, n ap desann. N ap desann, n ap prale sou wot channel. Ok, yon fwa ke nou rive sou li, byen, e n ap download li. Mwen gentan download li sou telefòn mwen, just pou m kapab fè tutoriel la. Ebyen, n ap fè ouvri. Yon fwa ke nou fè ouvri, l ap ouvri konsa. Ebyen, n ap prale nan next. N ap fè next, n ap fè next, n ap fè next. Ok, donk nou fè finish. Ok, n ap pral konekte. Donk, nou deja konnen, avèk chanèl ou pral travay la, fòk kont email la deja pwograme sou li. Ok, n ap nèk ale. M pral eseye fè l sou chanèl sa. N ap prale. N ap chanèl ke nou gen sou telefòn nou an, nou sipoze aktive l sou li. Oubyen kont email nou gen sou li a, n ap aktive sou li egzakteman. Tout abòne yo pral deja monte sou chanèl la egzakteman. La, yon fwa ke nou rive la, e la nou deja jwenn, e n ap jwenn li konsa. Ebyen, la nou jwenn videyo sa. Videyo sa di Car Simulator e de bay, sa se yon videyo. Ok, videyo sa, yo di nou videyo sa, li gen 36 pwen. E, ebyen, videyo sa dire 45 segonn. Byen, lè videyo a konsa, yon fwa ke nou play videyo a, videyo ap mache, e chanèl sa yo, e coins yo, e nou pral konvèti yo an abòne. Ebyen, yon fwa ke nou play videyo a pa egzanp, yon fwa nou play videyo a pa egzanp, yon fwa nou play videyo a, m pral montre nou yon bagay la, yon fwa nou play li konsa, epi segonn yo ap mache. Nou wè, segonn yo ap mache. Ok, lè segonn yo fin mache, y ap pral ba nou yon lòt. Lè segonn yo fin mache, yo pral ba nou yon lòt. Ebyen, alèd de yon kantite coins n ap fè, ok, m ap eseye fè l mache la. Ok. M ap kite l mache. Alèd de yon kantite screen nou pral genyen, e n ap pral rive, lè n rive nan 2000 oubyen 1000 oubyen 1500 oubyen 500, sa l ye a, e n ap next ale, nou prale nan chanpyon, oubyen subscribe, oubyen si ke nou vle subscribe, oubyen si se views nou vle tou, n ap klike views. Si se views nou vle pou yon videyo, n ap klike views. Si se subscribe nou vle pou chanèl la, n ap klike subscribe. Si se like tou nou vle tou, paske li gen plizyè opsyon, n ap klike like. Si se like nou bezwen pou videyo a gen anpil like, n ap klike sou li. Ebyen, lè n fini, n ap prale nan campaigns. La, lè n rive la, e la, lè nou rive la, nou pral fè ajoute. La, lè n rive la, nou pral fè ajoute. Yon fwa ke nou fè ajoute, yon fwa ke nou fè ajoute, la, n ap pral klike sou subscriber, oubyen views, e, oubyen like. Si ke nou klike sou like, e donk, e se like videyo a pral genyen. Si ke nou klike sou views, se ke se views videyo a pral genyen. Si ke nou klike sou subscribe, se subscribe yo nou pral benefisye. Ok la, si m al sou subscribe, m klike sou subscribe la. Ok. E m ap montre nou nèt. Ok, lè n rive la, kounye a la, nou pral kopye. Donk, nou pral kopye link videyo nou an. Nou pral kopye link yon videyo ki sou chanèl nou. N ap pral ekri la. N ap fin kopye link lan. Epi n ap met men nou sou li la. Epi n ap tou fè kole. Epi l ap tou monte. Ok, nou wè la? L ap tou monte. L ap tou monte la. Epi lè n fini, n ap fè add. Ebyen, yn fwa ke nou fè add, epi videyo a pral travay, pwosesis videyo a pral travay, lè li fin, lè l tèmine, n ap pral wè videyo a gen yon chanjman ki fèt. Byen, m pral fè yon lòt videyo, m pral fè yon lòt videyo kote ke m pral montre nou egzanp lan trè klè. Nou mèt rete abòne avèk chanèl lan, toujou n ap pote anpil videyo. Toujou ret konekte avèk nou, ebyen, si ke nou gen kòmantè, e nou ka kite kòmantè, ebyen ke nou ka pataje videyo yo tou, paske n ap travay pou tout moun avanse. Nou di mèsi enfiniman a tout moun. Se pa pito Monvi Show ki te pote videyo sa pou nou. Nou di tout moun mèsi.